Kòman nou ye? Fò m di w m fèk leve la, m t ap gade yon ti videyo. Ou konnen ke Ayisyen an si tèlman anpil nan nou malerezman, nou renmen comfort zone nan, nou renmen tout tenten, nou pa vle fè efò. Bagay Ayisyen te konn ap fè an 1980, an 1975 nan sinema, bravo pou peryòd sa. Men w pa ka di m, prèske 40 konbyen tan pli ta n ap fè menm bagay la. Nou gen Robenson Lauvince m ap felisite ki Florida ki ap fè yon gwo travay. Misye fè yon fim la, yon seri ki sou Amazon Prime menm kote Come to America 2 a, Un Prince à New York nimewo 2 a, li sou menm platfòm nan. Gwo bagay! Gen yon bann lòt pwodisè m ka di w Gonayiv, m ka pou m site sèlman sa yo ki ap fè gwo bagay, ki mete gwo kòb atè. M pa janm bliye bagay sa, m t ap sòti Orlando, m pral Miami, m sou I-95 lan, m ap gade sou gwo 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 e bagay ekran kote w wè Robenson afiche tout aktris aktè yo. Men se gwo bagay ki ka mennen n Hollywood. Men m pa wè Ayisyen kouri dèyè bagay sa, yon bann ti animatè kòm Robenson nivo l twò wo, y al Sendomeng, y al pran menm ti jèn sòt p ap regle anyen ki rele tèt yo aktris, aktè, mwen kòm m pa konn gad bagay sa yo, mwen menm se gade m gade m wè yon bann moun ap fou, de moun kòmsi ki ap fè menm bagay ansyen moun sa gen 45 an t ap fè. Yo pa gen tèks nan men yo, yo pa etidye nan anyen, ki sijè yo debat? Sèl sijè fi ak gason, sijè tripotay. Pa gen anyen yo fè nan sinema. Men se moun sa yo nou pran, se moun sa yo kounye a n ap kouri dèyè, de moun k ap batay sou YouTube. Ou konn sa k terib la? Ameriken ap travay pou l gen yon Grammy, epi nou menm n ap travay pou n gen yon plak YouTube. M pa di moun pa degaje yo, men lè n gade pou n wè dè animatè, dè moun, se moun sa yo n ap valorize, men on nèg tankou Benson, ki ap depanse dè santèn de milye de dola, on nèg ki fè fim ni ayisyen li e l fè l an anglè pou lòt nasyon ka wè. Nou pa kouri dèyè l konsa. Nou p ap ba l valè konsa paske fò n ta gen kontwòl li pou n ap fè tout moun se don. M te debake lòt bò a nan lè yo t ap fè grand premyè seri a. Se avèk 2 Rolls Royce wi. M sòti Orlando, m debake. On bann gwo mak machin deyò a, Kako m salye w. Gazi m salye w. On bann gwo atis ayisyen ki ap pale anglè, ou konprann, ki ap pran kilti yo pou al transpòte lòt kote nou p ap bay valè. M konnen gen anpil nan nou tèt nou pete. Nou p ap menm konprann sa m ap di a. M pa kont on moun k ap fè efò pou l avanse. Men, poukisa se sa n ap pran kòm repè a? Se menm jan m toujou di, ou pa ka pran sa tankou nou animatè yo, ou pa ka pran ou rele tèt ou DJ, sa w pran pou on repè, depi on moun al Dubai li fè siksè. Sa vle di depi on Ayisyen jwenn viza se siksè l fè? M ap gade m wè on ti videyo, lòt lan parèt Miami on ti viza. Premyèman, ou bon on ti viza, on koutwazi. Kòmsi nou moutre kòmsi on siksè n ap dewoule tapi wouj pou kisa? Mezanmi ann serye. Valè moun la k ap fè gwo bagay. Dè moun ki ap rankontre avèk miltimilyonè ki bezwen mete nou wo nan Hollywood la. Men non, nou pa ba l valè. N ap kouri dèyè moun sa k Sendomeng nan. Kounye a kisa n vle di jenès ayisyèn nan? Tout istwa l la kounye a, se chache on viza vin Etazini. Y ap woule tapi wouj pou li epi kisa ankò? Ki standa sa a? Kounye a depi ou al Dubai, kounye a ou fè siksè? Ann serye mezanmi. Ann serye, bagay sa yo pa ka, nou pa ka mete sa yo nan standa pou pèp ayisyen an. Nou bezwen plis bagay ke sa. Nou bezwen ankouraje moun. Nou gon efè krab. Chak ti grenn k ap eseye monte nou eseye kraze l. Ou pa wè Boss Bens? Nou konnen m gen kontak. Nou konnen m gen yon bann Ayisyen, Italyen ki rich. Nou konnen sa. Nou konnen m pa nan nivo nou. Men n ap eseye kraze m. E nou pa konnen. Si toutfwa Boss Bens konnen jounen jodi an, ki gen yon cho nan 4 peyi, Etazini, Kanada, Lafrans, Ayiti. Boss Bens ta rive, li vin gen yon djèt prive. Boss Bens ap ede yon ti jèn, paske fò m fin rive pou m rale yon moun. Men sa nou fè, n ap pran sa k anba nou yo, nou konnen nou p ap regle anyen avèk yo. Nou fake anpil anpil. E pa yè m te avèk Willy Exa. Misye depanse 4.5 milyon Montréal pou l nan yon building. Bèl bagay, standard. Se sa yon bezwen, nèg konsa ka ban m konsèy. Men nou menm, se moun ki dèyè nou. Moun pou nou pa ta swiv, se yo n ap follow. M konnen gen anpil moun ki p ap menm konprann sa m ap di a. Chak moun bouch yo fann pou yo manje. Men pa vin pran standard, pa vin pran plafon kay sa a pou ap fè m konnen se syèl li ye non. Gen plis toujou ankò. Lè n ap ba moun valè, ki valè n bay nou? Tout moun ki p ap ka itil nou anyen. Se de yo n ap kouri dèyè. Vrè moun pou n ta pouse a la pou l ale a, yon nèg tankou Robenson. Zanmi, efori, foli mwen n ap fè la sou rezo sosyo a poukisa w pa konnen? Mwen m pa janm ko gade anyen nan bagay moun sa yo. Se menm ti tenten yo. Menm ti bagay lontan n konn ap fè yo, nou pa rive lwen, nou rete nou tounen nan ane 80, n ap fè menm ti bagay yo. Sijè kisa n devlope nan sinema? Si se pa zen, e pa gason fi ak gason tripotay, moun ap tiye moun, se sa n devlope. Nou pa wont? Nou pa wè sinema, menm sinema nou, menm fim pa nou, istwa peyi nou, yo fè l la Toussaint Louverture. Se nasyon ki te kolonize nou an wi. Se li ki vin eksplike n istwa nou ankò wi. Imajine yon fim tankou Toussaint Louverture, se Lafrans ki vin fè l pou nou. Non! Se yo ki te mete nou nan esklavaj, se nou ki konn istwa nou. Yo p ap janm eksplike nou l byen. Pa bliye m toujou di sa. Lè de moun te zanmi, yo vin pa zanmi ankò. Moun ki fotif lan, lè l ap eksplike istwa pa l la, l ap montre w se li ki viktim, se li ki te bon pou l ka kraze lòt la. Sa vle di kisa? Nan sinema, nou te oblije panse yon lòt jan. Kounye a, tout ti jèn lontan y al Sendomeng y al etidye, kounye a ou tande aktris, aktè a. Epi sa k terib la, nou pa wont? W ap viv Etazini, Kanada, Lafrans. Ou bezwen fim pou gade, se ti jèn sa yo w ap gade tout jounen nan YouTube. Ann serye! Sa w ap tande, sa w ap gade, se sa w ye. Wè mwen m toujou di sa. Mwen menm m gade moun ki pi wo pase m. M ap gade nèg ki gen jet prive, paske se sa m vle. On moun rete Sendomeng la, se sou YouTube l ap manje, se sou yon moun, kòmsi ou moutre jenès la si w jwenn yon ti viza, sa k te viza, yon koutwazi li ye. Ou ale la yo ka ba w li, epi w ale yo pa ba w li ankò. Menm si w te gen rezidans la, ou pa anyen. Valè moun la ki fèt Ozetazini, ki pa ka manje. Valè moun la ki fèt Kanada, ki nan plenyen. Lòt nasyon tou wi. Non pa m se Jean Pierre Benz Boss Benz. Si w vle w a konprann. Si w te konprann sa. Si w konprann sa m vle di a w a pataje l. Paske gen anpil moun ki pral panse se egri m pa ka egri de moun si m devan yo. On donne ce qu'on a. Seul Dieu les imbéciles qui ne changent pas. Ou pa Bondye ou pa enbesil. Li lè li tan pou n moute nivo a. Nou vle ede moun ki anba nou twòp paske nou pa vle moun depase nou. Nou vle gen kontwòl yo. Ou pa wè lè Bedjine ak Kadilak te jwenn viza a? N ap poze w kesyon. O kòman w wè gratsyèl? Èske w wè wout anlè? Sa w pa anyen. E pa yo ladann chak jou. M te di sa e pa yo ladann. Jezi pi fò. Tou paw la gen pou rive w menm. Lè w rive la, pa gen anyen serye. Se yon viza w genyen, trip w ap trip la. Ou pa gen se depanse w vin depanse, ou pa vin fè lajan. Jezi pi fò.